Bondye m nan beni nou, gras Bondye kouvri nou, mwen di bonswa, bonjou avèk chak moun, tou depan de lè nou pral gade videyo an. Pa bliye non pa m se frè Luxène Dorisca ki la pou sèvi w ankò. E nou di mèsi a chak moun ki toujou gade videyo nou yo, ki like yo e ki pataje yo e bay yon lòt moun, e afen ke pou e pawòl sa yo kapab rive touche e anpil lòt frè ak sè nou yo. Ebyen maten an nou pote yon lòt videyo pou ou ke n ap jwenn se nan Ezayi 25 le vèsè 6 e jiska vèsè 9. E n ap kontinye li pou ou konsa, e kote li gen yon tit nan tèt li ki di Bondye ap pare yon fèt pou tout moun sou latè. Senyè a ki gen tout pouvwa a pral fè yon gwo fèt sou mòn Siyon an pou tout nasyon ki sou latè, avèk anpil plat manje byen pare ak bonjan vyann gra. L ap sèvi bon kalite diven ki la depi lontan. Se sou mòn sa a li pral wete gwo vwal ki sou tèt tout nasyon yo, vwal ki te ba yo kè sere a. Vèsè 8 lan di, Senyè a pral fè pa janm gen lanmò ankò. Li pral siye dlo nan je tout moun. Li pral wete lawont sa a ki te sou pèp li a toupatou sou latè. Senyè a menm di ki di sa. Se Senyè a menm ki di sa. Vèsè 9 la di, Jou sa a, tout moun va di se li menm ki Bondye nou. Nou tout mete tout espwa nou nan li. Li delivre nou. Se li menm ki Senyè a. Nou te mete konfyans nou nan li. Ann fè kè nou kontan. Ann fè fèt paske li delivre nou. Bondye beni nou e n ap fè yon ti pale tou piti sou pasaj nou sot li pou ou a ki se Ezayi 25 le vèsè 6 jiska vèsè 9 ki di Senyè a pral fè yon gwo fèt pou tout moun sou latè. Fèt sa kote li di pral gen anpil vyann, anpil gwo plat manje byen prepare, anpil vyann gra, anpil diven k te la depi lontan. Kisa m konprann de sa? Maten an, mwen vle fè w konprann se pa fèt kote vre ki pral gen diri, ki pral gen vyann poul, ki pral gen vyann bèf, ki pral gen tout tip de manje, salad, eksetera. Men, jou sa a, se pito kote nou pral rejwi avèk zanj yo, kote nou pral rejwi avèk Kris, kote nou pral genyen jwi yon lavi ki pap janm fini. Mwen konseye nou maten an, mwen gen yon grenn bagay pou m fè, ki se mache avèk Kris, ki se pran Kris kòm sovè e mèt pèsonèl mwen. Mwen gen yon kesyon mwen ta renmen poze nou maten an. Èske vrèman vre nou prepare pou fèt sa a? Èske nou santi nou nan kondisyon? Èske nou santi vrèman vre nou pare pou y al retire gwo vwal sa a ki te bouche zye nou an? Lè m a rive sou mòn sa a kote jan li di nan Ezayi, mòn sa a, kote yo pral retire tout vwal ki te sou tèt tout nasyon yo, tout kè sere nou yo prale. Tout move vi nou t ap mennen sou tè a yo p ap la ankò. Nou p ap grangou. Se sa k fè, nan Ezayi 25, le vèsè 6 jiska 9 la, li di nou, nou p ap grangou ankò. Nou p ap touni ankò. Nou p ap gen pwoblèm ankò. Tout pwoblèm nou ap fini. Men èske nou prepare vre? Èske nou santi nou an mezi, si Senyè a vini jodi a pou l vin chèche nou pou n ale nan fèt sa a, èske nou santi nou prè? Èske nou santi nou prepare? Mwen ankouraje nou, ou menm ki t ap mache de grenn goch, aranje pye w. Ou menm tou ki te deyò a ki potko antre, antre nan bak la. Paske se lè Jezi Kris pral vini pou l vin jije lemonn. E si w pa t prepare, ou p ap antre nan fèt sa a. E pa bliye si nou ta sonje gen yon istwa Labib rakonte e ki menm te ba nou yon egzanp, E kote gen yon vèsè menm ki di, fòk mwen genyen lwil nan lanp mwen. Donk, si m pa gen lwil nan lanp mwen, m p ap ka antre nan nòs sa a. Maten an, mwen vin ankouraje w. Se vre, fèt sa l ap fèt pou tout nasyon ki nan mond lan, men gen yon grenn bagay pou fè, fòk ou prepare. Si w pa prepare, ou p ap ka antre. Se pa menm jan fèt sou latè, e menm kant yo ta di m pa ale, mwen prale, ou di mwen, se pa. kote fòk mwen gen yon bèl soulye, fòk mwen gen yon bèl kostim pou m antre, men non petèt m ka gen bèl soulye, bèl kostim, m pa ka antre. Yon lòt ki pa gen bèl soulye, bèl kostim, li antre. Paske li te fè yon preparasyon, kè l te prepare, paske se kè w, Sentespri te nan kè moun nan. Ebyen depi Sentespri nan kè w, ou remèt lavi w bay Bondye, ou di Dye fè sa l vle avè w, ou di Bondye kontinye beni w, ou di Bondye kontinye mennen w, ou fè tout preparasyon yo, ebyen mwen kwè w ap kapab patisipe nan fèt sa. E gen yon grenn bagay li di, li di li pral siye dlo nan je tout moun, li pral wete lawont sa ki te sou pèp li a toupatou sou latè. Ou menm, maten an, ki gen yon dlo k ap koule nan zye w, ebyen fè Bondye konfyans, nan gran jou fèt sa a, Dye pral siye tout dlo nan je w, ou p ap kriye ankò, ou p ap grangou ankò, ou p ap touni ankò, ou p ap pran wont nan men moun ankò, ou p ap pran desepsyon nan men moun ankò. Mwen konseye nou maten an, daprè Ezayi 25, le vèsè 6 a 9, ebyen, fèt sa a se pou mwen, se pou ou, men gen yon grenn kondisyon, fòk mwen prepare pou m ale nan fèt sa a. Fòk mwen prepare, fòk mwen prè, fòk mwen nan kondisyon ke Bondye mande l la pou m kapab patisipe nan fèt sa a. Maten an, konbyen moun ki prè, konbyen moun ki an mezi pou yo patisipe nan fèt sa a? Donk, n ap mande w, èske w prè? E jiska anba, li di, Jou sa a, tout moun va di se li menm ki Bondye nou, nou te mete tout espwa nou nan li, li delivre nou. La a pou m montre w ke se pa fèt ou panse yo pral fè kote y ap gen diri, kote y ap gen vyann eksetera vre. Men fèt sa se pi gwo fèt ki te ka egziste. Kote se lèt ak myèl ki pral koule. E wi, lè sa a mwen menm, mwen pral di wi, se Senyè a ki Bondye mwen paske li delivre mwen. Li seche dlo nan zye m, li retire tout wont mwen yo, mwen pa pran wont nan men pèsòn ankò, mwen p ap mache tèt bese devan pèsòn, mwen p ap gen bezwen bagay materyèl yo pou m viv. Senyè a pral seche dlo nan zye m nan gran jou fèt sa a. Mwen espere ke ou la, mwen menm mwen la e nou tout nou la. Ke Bondye beni nou. An nou sonje gran fèt sa a. Li pou mwen, li pou ou, men gen yon grenn preparasyon pou m fè, fòk mwen fè l depi jodi an menm. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. An nou kontinye pataje videyo yo, like yo, epi pou yon lòt moun kapab jwenn, e nou espere ke w ap rankontre nou demen si Dye ve pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn.